Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke ou pral gade videyo a. N ap raple w ke non mwen se Jean Maxon, epi lòt kòlèg ki ansanm avèk mwen an se Onel Gazma. Trè byen, byenvini sou chanèl sa, n ap di w ke ou byen tonbe, ou byen branche. N ap mande w pou abòne avèk chanèl la pou w ka pa rate yon pyès nan videyo ke nou pral poste yo. Donk, n ap pati. De nos jours, gen anpil jèn ki ap itilize yon telefòn, yo pa vrèman konnen byen kòman pou yo itilize telefòn nan. Yo pa konnen si te yon telefòn y ap itilize kapab detwi lavi yo, e konsa tou yo pa konnen si telefòn nan se pi gwo byen, se yon gwo byen li ye pou yo tou. Donk, sa k fè mwen di sa, paske telefòn nan li itil ou anpil, ou gen dwa la kote ke ou gen yon pwoblèm, rapidman w ap kapab rele yon moun epi rapidman l ap vin sove w. Si ke ou nan lari, ou ta fè aksidan petèt, oubyen ou ta gen yon pwoblèm grav sou wout, rapidman w ap wè ou kapab rele anbilans avèk telefòn nan. E konsa tou ou kapab aprann yon pakèt bagay sou telefòn nan gras avèk entènèt. Ou wè mond lan li vin modènize, lontan se pa t konsa bagay yo te ye. Lontan lè yon moun gen yon telefòn nan men li, se te yon gran bagay. Yo te pran moun sa pou yon gwo moun. Men de nos jours, lè yon moun, kèlkeswa moun li ye a, kit li gran, kit li piti, li timoun, yo toujou avèk telefòn nan men, yon seri de gwo mak telefòn. N ap fè w konnen ke telefòn nan se yon danje ke li ye. An menm tan tou, se yon gwo byen ke ou te kapab genyen nan men ou. Donk, sa k fè mwen di telefòn nan se yon danje, n ap fè w konnen ke a chak SMS, n ap fè w konnen ke lè ou voye yon SMS oswa ou fè yon apèl, gen moun ki konn di konsa ke lè yo gen yon telefòn nan men yo, sa pa pou yo, kreyòl pale, kreyòl konprann, yo ka di nenpòt pawòl sou telefòn nan, n ap fè w konnen ke se pi gwo erè ke ou kapab fè. N ap di ou detwonpe w, pa mete sa nan tèt ou. A chak fwa ou fè yon apèl, n ap fè w konnen ke apèl la anrejistre. E gen anpil moun tou ki gen yon telefòn nan men yo, telefòn nan konn ba yo gwo pwoblèm. M ap fè w konnen tou, telefòn nan ou gen dwa ale anbasad ke ou wè yo pa resevwa w, m ap fè w konnen ke telefòn nan li kapab koze tout sa. Sa ka rive se yon mesaj ke ou te ekri ou voye bay yon moun, oswa yon apèl dirèk dirèk. Pa egzanp, ou rele Digicel avèk Digicel oubyen Natcom avèk Natcom, n ap fè w konnen ke tout apèl sa yo, yo anrejistre. E menm jan tou, ou gen dwa ale anbasad, ou wè ke ou ba w refi, m ap fè w konnen ke telefòn nan se li menm ki alabaz sa tou. Pa anpil pafwa, telefòn yo konn koz moun yo pèdi yon vwayaj. Donk gen anpil moun tou ki gen yon telefòn nan men yo, de twa jou telefòn nan kraze. Lè sa k fè sa paske lè yo achte telefòn nan, yo mèt wè yon ti papye ladan l, yo pa p li ti papye a pou yo konnen kijan ke pou yo dwe sèvi avèk telefòn nan. Donk n ap fè w konnen, lè ke yon moun rele w sou telefòn, kit ou te konn moun nan, kit ou pa t konn moun nan, vomye ke ou pran apèl la, ou di alo, lè moun nan reponn ou, premye sa w sipoze fè, ou sipoze salye moun nan. Lè ou fin salye moun nan, moun nan li menm li sipoze salye w tou. E lè moun nan fin salye, epi si se yon nimewo ou pa rekonèt, ou sipoze mande moun nan kilès li ye. Lè moun nan di w kilès li ye, epi kounya la w ap mande moun nan si w ka ede l. Epi moun nan ap reponn ou jantiyèsman, epi lè moun nan reponn ou, epi w ap kòmanse pale avèk moun nan. N ap fè w konnen kèlkeswa moun nan ki rele w sou telefòn, ki ap pale avè w, n ap di w evite joure avèk moun nan sou entènèt. Sou entènèt oswa sou apèl dirèk dirèk. Pa joure avèk kèlkeswa moun li ye a si li rele w sou telefòn. N ap fè w konnen ke telefòn nan, menm jan w wè ou chita lakay ou a, w ap byen pase avèk telefòn nan, e konsa tou telefòn nan ka fè ou mal pase tou. Donk, n ap di w ke lè ou ekri yon SMS ou voye bay yon moun, ou konn efase SMS la sou telefòn ou, n ap fè w konnen ke ou di, ou konn anpil defwa tou, ou konn di ke depi w fin ekri l SMS la, ou efase l sou telefòn ou, li pa gen anyen a vwa ankò. N ap fè w konnen ke se fo li ye, detwonpe w. SMS sa li rete la sou telefòn nan. Li pa, se pa sou telefòn nan dirèk li rete, men pito se sou. se sou yon lojisyèl ke li anrejistre. Donk n ap di w ke telefòn, lè n ap itilize l, fèt atansyon. Fè anpil, anpil, anpil prekosyon. Gen anpil nan nou, lè yon moun rele nou, si se yon nimewo nou pa konnen, nou konn joure moun nan. Anpil defwa tou, lè nou di alo, nou pa menm pran san nou pou nou tande sa moun nan ap di. M ap fè w konnen ke an nenpòt ki moman tou, si se konsa w ap aji, ou kapab pèdi nenpòt djòb tou. Donk, nou gen pou nou vini avèk yon videyo sou chanèl sa ki pral pale de entènèt, kòman pou itilize entènèt nou. Paske de nos jours nou wè gen anpil moun, gen anpil jèn osi ki pa konn kòman pou yo itilize entènèt. N ap di w yon lòt sekrè ankò ki genyen nan telefòn, n ap fè w konnen ke yon telefòn touch w ap itilize, li kapab fè yon fi steril, li pa janm ka fè pitit ankò. E yon gason, li kapab kraze senti l, fè gason an pa janm ka fè pitit. Donk n ap di w, lè ou genyen yon telefòn touch nan men ou, evite mete telefòn nan nan pòch ou. Vo mye ke w achte yon pòch pou sa, epi mete screen sou telefòn nan yon fason si ke li frape pou li pa kraze, pou ekran telefòn nan li pa kraze. Se pou sa ke screen nan la. Donk n ap di w ke telefòn nan, si w ap mete l nan pòch ou souvan, ou rete l la souvan, souvan, mete telefòn nan pòch ou, ou pa janm mete telefòn nan lòt kote ke nan pòch ou, n ap fè w konnen ou gen dwa nik rete konsa, w al lopital epi lè w rive, ou tande ke yo di w mesye ou steril, yo di w madam ou steril. N ap di w donk, jèn fi yo k ap itilize telefòn, piga nou mete telefòn nan pòch nou. Medam yo tou, yo gen yon abitid, yo konn pran telefòn mete nan mouda pòch yo. N ap di w donk se yon gwo erè li ye, sa ka fè ou pa janm fè pitit. N ap di w donk kite jan de abitid sa yo, se de abitid ki p ap bon pou nou e ki p ap rapòte nou anyen. N ap di w rete veyatif paske n ap vini avèk pi bèl bagay toujou. Donk nou jis fè sa pou nou kab moutre w de kisa ke nou pral pale. E nou pral pote anpil, anpil, anpil bèl konsèy pou jèn yo. E sitou nou menm tou, mesye marye, madan marye, n ap vini avèk anpil bèl enfòmasyon pou nou. E nou menm tou ki poko marye, n ap di w ke n ap vini avèk enfòmasyon pa nou. E n ap vini avèk yon kolonn bèl, bèl, bèl ti videyo ki pou moutre nou kòman pou nou pale nan sosyete a e kijan pou nou evite yon pakèt bagay nan sosyete a e kijan pou nou itil tèt nou tou, kijan pou nou fè, kijan pou nou itil sosyete a. N ap di w donk abòne avèk chanèl la pou nou pa rate yon pyès nan videyo ke n ap poste yo. Donk pa bliye non pa mwen se Jean Maxon epi kòlèg mwen se Onel. Donk babay, n ap kwaze.